Facebook, epi pou yon moun di, oh, m ka fè yon lòt, m ka fè live Facebook tou, m ka fè l pi byen. Fòk gon moun yon lè ki te fè yon 8000 moun an menm tan k ap gade l, pou ke gon lòt moun ki di, ok, m ka pouse l pi lwen, m ap fè 13 000. Fòk gon lòt moun ki di, ok, pa gen pwoblèm, ou fè 13 000, kite m pouse l, m ka fè 50 000. Oh, ou fè 50 000, kite m pouse l, m ka fè 54 000. Se konsa ke l ye. E chak fwa moun ap bat rekò ke w te fè deja, ou toujou gen menm enpòtans lan paske ou te patisipe nan trase wout la. E se mantalite sa a pou ke nou menm nou genyen e ke jèn talan yo k ap evolye la a dwe genyen, ke moun ki nan kominote a k ap evolye nan mizik la dwe genyen. Siksè yon lòt pa vle di echèk pa m. Siksè yon lòt pa ka vle di echèk pa m. Siksè yon lòt dwe enspire m pou m travay plis si mwen vle fè plis pase l. Men siksè yon lòt tou pa vle di echèk pa m paske m ka ekstrèmeman satisfè de kote m ye a. Osi senp ke sa. Nou konprann? Donk, fòk nou aprann nòmalize yon seri de bagay nan sosyete a ki pou pèmèt ke nou gen yon endistri ki ap mache pi byen, kote ke moun ap pete baryè, epi pandan baryè sa yo pete, epi lòt moun ap antre dèyè yo. Se la ke m panse ke nou dwe rive nan sitiyasyon sa. Epi an plis de sa, sa se youn nan bagay ke m te di lòt jou, pa krache sou efò moun, lè ke ou menm ou pa janm fè ase efò pase l. Kite m repete, pa krache sou efò moun lè ke ou menm ou pa fè menm efò avè l oubyen ou pa menm gen kouraj pou fè menm efò avè l. M pral eksplike nou. La m ap kite mizik. Ok? Nou konn wè anpil konkou Miss, pa vre, nan peyi a. Pa gen yon konkou Miss ke m wè, tout konkou Miss yo, pou yo pa pale ti medam yo mal. Yo toujou jwenn yon bagay pou yo kritike nan ti medam yo. Yo mal kanpe, yo pa konn pale, makiyaj yo mal fèt, tout kalite bagay. Men, se paske w lach ki fè w poko ka pale de sa. Paske ki sa k pase? Konkou a louvri pou tout moun. Se paske moun nan santi ke l byen nan po l, li ka patisipe nan konkou a ki fè l ale. Premyèman, ou menm k ap pale tenten sou li a, ou pa gen kouraj sa a. 1. Lefèt ke w pa gen kouraj sa a, sa vle di moun sa a ke w ap pale tenten sou li a, li pi kourajez pase w. Kounye a, ou menm ou pi lach ankò, w ap kritike yon moun ki ekspoze tèt li. Pandan ke ou menm ou pa menm gen kouraj pou ekspoze tèt ou. Pandan ke w ap pale de makiyaj li ki mal fèt la, ou pa menm ka fon makiyaj ou menm. Pandan ke w ap pale ke l byen kanpe a, ou pa menm konn kòman pou kanpe ou menm. Donk, ou wè sa yo, se de bagay ke nou dwe retire nan sosyete a. E mwen menm, lè m wè yo, e lè m ka opine sou yo, m ap toujou kapab opine sou yo. Poukisa? Paske siksè yon moun pa dwe vle di echèk pou mwen. E kouraj yon moun genyen pou fè yon seri de bagay, si m pa gen ase kouraj pou m fè l tou, fòk mwen fèmen bouch mwen. So ou 109 m pa la pran anyen kolonel ap travay nou menm nou pa gen moun pral pale vin fè moun panse mal de nou so nou menm kisa w konnen k bèl la e travay m pral travay m pral fè afè pa m pa gen pou m di anyen ou konprann pa vin mande m opinyon m pa vin mande m anyen tout sa m gen pou m di m pral travay pou nou wè pa m nan tou pou fanatik pa m yo ka wè m gen valè tou.